Sa a se kat la, mwen t al chèche l talè a la. Men kat la, ok. Moun mwen yo, kòman nou ye la? M Sendomeng wi la. Kounye a la, mwen nan wout, m ap soti nan bank lan, m ap sot chèche yon kat de kredi ke yo ban mwen. Sa a se kat la la, mwen nan wout, m ap sot chèche. M vle rapidman fè ti videyo sa a pou m kapab motive nou. M vle rapidman fè ti videyo sa a pou m kapab di nou pa janm bay vag, pa janm dekouraje nan lavi. Nan moman an la, m nan lari, limyè wouj, m di ban m pwofite fè ti videyo a. Si m pa gentan fin fè l, m a fin fè l lakay la. Bon, mwen la a, mwen lakay la, mwen fèk rive, e m ap fin fè videyo a la pou nou, paske m pa t gentan fin fè l nan lari a. Nou konnen m t ap kondi, pa t gen anpil tan pou m fin fè l pou nou. M ap pran ti tan sa a pou m fè videyo sa a, paske pou mwen menm, li trè trè enpòtan. Mwen mete nan tèt mwen ke videyo sa a ap sèvi kòm enèji, videyo sa a ap sèvi kòm motivasyon pou motive anpil nan nou. Pou mwen menm, se trè trè enpòtan pou m fè videyo sa a paske mwen mete nan tèt mwen ke l ap sèvi kòm gazolin pou pouse anpil nan nou al pi lwen. Sa m pral di la a nan videyo sa a, mwen santi m fyè pou m di l e pou mwen menm se trè trè enpòtan jan m di nou an. Ou menm ki gen chans gade videyo sa a, mwen mande w yon ti pasyans, m ap mande w gade videyo a jiska lafen. Fò m di nou, an 2011, mwen kite Ayiti, mwen vin Sendomeng pou m etidye. An 2013, m ale nan yon bank, m al mande yon kat de kredi. Sa vle di, dezan apre m fin ap viv Sendomeng, m ale nan yon bank, m al mande yon kat de kredi. Devine ki repons yo ban mwen? Yo di m non, yo pa ban m kat de kredi a. Ebyen, mwen pa t dekouraje, mwen te kontinye travay. An 2019, m ale nan menm bank sa ankò, m al mande yon kat de kredi, yo di m non, yo pa ban mwen l. Lè m wè sa, sa m fè, an 2021, m ale nan yon lòt bank, m al mande yon kat de kredi. Ebyen, erezman, an 2021, bank sa a ban mwen kat de kredi a. Bank sa a apwouve m kat de kredi a. Sa vle di, mwen te gen premyè kat de kredi mwen an 2021. Bon, menm ane 2021 sa a, m ap itilize kat de kredi m, m ap byen itilize kat de kredi m. Ebyen, fò m di nou, menm bank sa a ke m t ale 2 fwa ladan al mande kat de kredi, ki pa t apwouve m nan, yo kòmanse ap rele m pou yo ofri m kat de kredi. Chak yo rele m, mwen di non, mwen pa bezwen kat de kredi, paske mwen gentan gen youn deja. Bon, pou m fè istwa a kout, m ap di nou la a, nan moman an, nou nan ane 2023. Ebyen, nan ane 2023 sa a la, gen yon lòt bank ki rele mwen, yo ban mwen yon kat de kredi. San m pa ale nan bank sa a pou m al mande kat de kredi, yo rele m, yo ban m yon kat de kredi. S on lòt bank. Sa vle di, se yon twazyèm bank. Gen yon premye bank m t ale 2 fwa ladan m al mande kat de kredi ki pa t janm ban mwen l. Gen yon dezyèm bank ke m t ale an 2021 m al mande kat de kredi, wi yo ban mwen l. E nan 2023 sa a la, gen yon twazyèm bank ki rele m pou ban m kat de kredi san mwen menm mwen pa al chèche kat de kredi sa a. Ou konn sa k bèl la la? Kat de kredi sa a ke yo ban mwen an 2023 a, li genyen 10 fwa plis lajan sou li ke kat de kredi ke yo te ban mwen an 2021 an. Kounye a la, mwen vin genyen 2 kat de kredi a 2 bank diferan. Yon kat de kredi ke yo te ban mwen an 2021, e kounye a la, mwen vin gen yon dezyèm kat de kredi ke yo ban mwen an 2023. Se yon lòt bank diferan ki ban mwen kat sa a ke m genyen la an 2023 a la. Sa a se kat la, mwen t al chèche l talè a la. Men kat la, ok. Wi, sa a se kat de kredi a, talè a la mwen sot chèche li. Kounye a la, mwen genyen 2 kat de kredi. Mwen fè videyo sa a, se pou m di nou kisa? Se pou m kapab motive nou, pou m di nou, menm si w eseye jodi a, yo pa ba w yon repons ki pozitiv, pa dekouraje. Kontinye travay, petèt lè w retounen ankò, yo ka ba w yon repons pozitiv. Si w retounen yon dezyèm fwa, yo di w non, pa okipe w, kontinye travay epi retounen ankò. Kontinye travay di, depi w kontinye travay di, kwè m si w vle, jou pa w la ap rive kanmenm. Wè la a, an 2011 mwen vin an Repiblik Dominikèn, e jodi a la nou an 2023, mwen genyen 2 kat de kredi. E silvouplè, dezyèm kat de kredi sa a, se pa mwen menm ki t al chèche l, jan m di nou an, se yo menm ki ofri m li. Se yon lòt bank, yon twazyèm bank ki ofri m li. E twazyèm bank sa a ban mwen 10 fwa plis lajan ke premyè kat de kredi ke m te genyen an 2021 an. Se pou m ka montre nou kòman vi sa a ye, ou menm k ap gade videyo sa a, ou pa dwe janm dekouraje. Kontinye travay, jou pa w la ap rive kanmenm. Ou wè la a, jiskaprezan, premye bank ke m t al ladan 2 fwa, m al mande kat de kredi ki pa t janm ban mwen an, yo toujou ap rele m pou ofri m kat de kredi. Ebyen, mwen toujou di non, paske mwen gen yon dezyèm kat de kredi. Sa vle di, kounye a la, l ap pi difisil pou m ta aksepte yon twazyèm kat de kredi. M panse 2 sifi. M pa bezwen 3. Rèv sa w genyen an, pwojè sa w genyen an, pa dekouraje. Kontinye. Kontinye travay di. Menm si w wè w poko reyalize l, pasyan. Rete pasyan, m panse jou pa w la ap rive kanmenm. Ou wè jodi a la, mwen genyen 2 kat de kredi. E jan m di nou an, dezyèm nan, se pa menm mwen menm ki t al chèche l. Se yo menm ki rele m pou yo ban mwen l. Ebyen, se konsa lavi a ye. Sa vle di, ou menm k ap gade videyo sa a, mwen gen rezon fè l pou m kapab motive w. Mwen pran tan m pou m fè videyo sa a paske mwen mete nan tèt mwen l ap ede anpil anpil moun. Gen anpil moun ki bezwen yon ti enèji, gen anpil moun ki bezwen yon ti motivasyon ki pou pèmèt yo kenbe, ki pou pèmèt yo pa lage. Ou menm k ap gade videyo sa a la, petèt w al mande yon viza 4 fwa deja, yo pa janm ba ou l. Pa dekouraje, ale yon senkyèm fwa, petèt se senkyèm fwa a y ap ba ou l. Pa dekouraje, lavi a se konsa l ye, pa dekouraje, jou pa w la ap rive kanmenm. Jodi a la, mwen kontan, mwen santi m fyè pou m di nou, an 2011, mwen te vini an Repiblik Dominikèn, an 2013, m ale nan yon bank, m al mande kat de kredi, yo pa ban mwen l, epi apre ankò, m ale nan menm bank sa, m al mande yon kat de kredi yon dezyèm fwa, yo pa ban mwen l, e an 2021, m ale nan yon lòt bank, yo ban mwen kat de kredi a, E an 2023 la a, gen yon twazyèm bank ki rele m ki ban mwen yon kat de kredi san se pa mwen menm ki al chèche l. E sa k pi bèl la, yo ban mwen 10 fwa plis lajan ke premyè kat de kredi ke m te genyen an. Sa vle di kounye a la, mwen genyen 2 kat de kredi. Videyo sa a, l ap motive w, videyo sa a, l ap motive anpil moun, se sa k fè m fè l. Avan m ale, m ap di w, kenbe la, kenbe fèm pa lage, pa lage, paske si w genyen yon rèv, si w genyen yon pwojè, kwè m si w vle, yon bagay ki bon ap pran di tan. Pa dekouraje, toujou kontinye travay, jou pa w la ap rive kanmenm. Se zanmi nou, Alexandre Diné, pa bliye ede m pataje ti videyo a, mwen renmen nou tout.